se berejèn vre. Yè li fin pale rèd tenten pou fanm li an. M ap rele l, li pa janm pran telefòn e li pa vin wè Lala. M ap di anyen. Kounye la va abandone m. Menm jan lè Lala, pa yon bagay konsa kounye a. Bon, m kite yon mesaj pou li. Jonathan, ban m di w yon ti bagay byen. Dayè m konn tande yo konn di sa. Moun ou konnen lajounen ou pa menm bezwen limyè aswè pou w konn je. Sa vle di, ou konn kiyès mwen ye, ou konn kiyès ki Linda. Ou konnen lè m vle m ka souke yon peyi. Menm si m tande w gen gate sekirite, e si m vle m ap pase, m ap antre anndan kay ou an. Ou fin vin la w fin pale règ tenten pou vye fanm ou an k rele Eva. Ki, bon, kisa w panse Eva ye? Ki mak Eva sa ye, hein? Di m byen ki mak Eva ye. Jonathan, mwen ba w inèdtan la pou pa vin lakay mwen la pou w wè kiyès ki Linda. Kounye a la w fin kite m ak yon timoun nan men m, prèske 14 an, kounye a w ban m yonn ankò fè 2, se konsa w ap trete m? An? M pap di w plis Jonathan. On sèl bagay, mwen ba w inèdtan m konnen w ap koute mesaj la pou w pa vin lakay mwen la pou m fè w wè kiyès ki Linda. Pou m fè w wè m pi mal pase yon loray. M ap gwonde sou ni ou ni fanm ou an. Bann avadra. Kòt, bon avadra, pòt la pral frape. Wè, wè,